Amò gen radyo yo, ou konn tande ti nouvèl ou? Radyo sa, se radyo. M gon ti piti ladan, men gen e moun ki fin mete yo. Ah, mete Pran Solèy? Pran Solèy. Ok, a ti jaden ou te di m nan? Jaden sa, e li m ap sèkle a. Ah, ok, ok, ok. Se bon bagay. Bon, kanmenm, ou fè kèlke choz. M fè ti bagay pou m viv. Pou viv, ou pa gen lechwa, non? Non. Bon, e pou kò m fè l, wi. Tèt chaje. Ak manchèt mwen m fè l. A vle di pitit ou yo pa janm vini ditou? Ah, yo pa vini. Sèl rele yo konn rele m. Lontan yo te konn voye yon ti bagay ban m depi bagay sa fin pase a. Yo pa konn si m sou tè a. Oh, tèt chaje. Men yo te konn ap bwè. Mezanmi. Men yo. Men yo. Gade. Dlo sa yo al bwè. 21èm syèk. Dlo sa lè w fin bwè l. Gade kòman ke yon ansanm de moun ki nan depatman Grandans. Dlo sa yo pou bwè. Pli presizeman nan komin Wozo. Moun nan vin ladan l benyen ladan. Katriyèm seksyon komin Wozo ki se Leje. Mezanmi gade. Se nan tou wòch ke moun yo ap bwè dlo mezanmi. Bagay yo vrèman dwòl manmi cheri. E si m te konnen, m t ap sot lavil la ak yon kim dlo pou ou kanmenm. Kounye a m gen ti dlo lapli wi. Ou gen ti dlo lapli? Wi, kounye a m gen. Ti dlo lapli a ke nou bwè? Wi, sèl dlo lapli a, men dlo lapli a pa menm bon pou mwen. Men m bwè l wi. Mezanmi m panse ke travay sa ke Valorize Kilti Lakay mete tèt li, nou menm nan staff la. Wi. Nou mete tèt nou ladan l, se yon travay ki pa piti. Konsa la, se Bondye ki pote pou ou jwenn ti tou dlo nan ti wòch sa yo. Mezanmi. Ou ranmase yo. Ou ranmase yo vin pran. Men dlo a yo, se dlo sa yo moun ap bwè. Ou pa ka pa mouri, ou pa ka pa malad. Mezanmi, manmi cheri, bon, m tèlman sezi la, lè m ap gade tou wòch sa yo la. Ou pa ka pa malad. Ki pa an sekirite, anndan yo pa pwòp. Yo chaje, yo pa pwòp. Yo chaje salte, gen limon, gen bèt ladan l. Epi nou di m se dlo sa ke nou bwè. Dlo sa yo te konn bwè. Ah, monchè. Nan lapli a vin tonbe. Koz lapli a tonbe, ou vin pa bwè nan tou wòch la ankò? Nou pa bwè nan tou wòch la ankò. Ok, dakò. Èske tou wòch sa yo tou, yo pa konn, bèt pa konn bwè dlo ladan yo? Kouman bèt pa bwè ladan yo a, pitit mwen? Bèt pa bwè. Bon, vye dlo kouvri jan ta sa. Kouman bèt? M pa di w, m te jwenn yon dlo yo lave sandal, tenis, bagay yo ladan, yo lage labou a ladan. Gen moun ki mechanste jwenn tou wòch la, l al lave pye l ladan, lè fin fè w bwè l wi. Yo fè w bwè l wi. Mezanmi, n ap mande nou, bay sa ke nou kapab. Bay sipò ke nou kapab, nan fason ke nou kapab. E paske moun yo nan mizè. Moun yo nan mizè, se yon bèl espas. E se yon bèl kote, men gen mizè. Gen mizè, wi. Gen mizè. Oh! Nan tou wòch sa la. Nan tou wòch sa yo. Se yo menm, se Bondye, tout sa atè a, tout se tou wòch. Chaje. Se tou wòch. Ebyen, m pa bezwen rive dèyè. Non, pa bezwen rive dèyè. Ou pa bezwen rive dèyè. La gentan di men kijan dèyè ye, dèyè pa pi bon pase sa. Ah, menm bagay. Menm bagay. Ebyen, cheri doudou, e mwen m kontan vin wè w. M kontan wè nou tou. M kontan wè nou anpil. M panse ke se pa Ann ale, frè. Se pa yon dènye fwa. Dakò, m kontan wè.